Petwolye yo ki desann sou mache entènasyonal la. Nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya, Mèt Alexis di li swete ministè afè sosyal, n ap site, ap jwe wòl li pou desizyon kapab genyen enpak sou popilasyon. Minis komès la te pale de sa tou, volè pou kesyon afè pri transpò a. Se ministè afè sosyal k ap genyen pou l atikile. Javel Javelson, ki se pòtpawòl komisyon restriktirasyon CAS, nan deklarasyon l fè nan mikwo Radyo Kiskeya, salye lefèt ke gon nominasyon ki fèt la nan tèt CAS la, Moïse Jules kòm nouvo direktè AI, e li fè konnen y ap trè vijilan konsènan nouvo veni sa nan tèt enstitisyon sosyal sa. Lòt pwen nan aktyalite a, alatèt wayòm vodou Dayiti, Majeste Augustin Saint Cloud pa mete dlo nan bouch li pou l pati abòt alatèt legliz Shekina ki se pastè Grégory Toussaint. Nou konnen non l ap fè aktyalite depi l te òganize gwo mach sa nan peyi a e nan peyi etranje. Li di ki vle pase seremoni Bwa Kayiman anba pye, alòske ki te jwe yon gwo wòl nan istwa endepandans peyi Dayiti, selon wa Sen Klou, ki deklare menm si l pa t vle antre dirèk nan polemik nan site non ak pastè Grégory Toussaint, men li oblije di l otan konsènan li pa t vle fè tou polemik relijye avè l. Men li di li pa ka minimize wòl seremoni Bwa Kayiman an te genyen nan endepandans peyi Dayiti. Li kwè l ta plis dwe ap chèche gen amoni nan mitan nasyon ayisyèn nan olye pou l ap pale konsa, selon Augustin Saint Cloud ki tou opine toujou lidè vodou a. Ki ankouraje tout pitit nasyon ki ap viv ann Ayiti tankou nan peyi etranje pou yo montre enterè yo genyen pou gwo fèt nasyonal yo, pou yo pa neglije yo, tankou seremoni Bwa Kayiman. Epi lòt pwen se konsènan Konsèy Sekirite a linanimite ki renouvle manda BINUH, sa pa antre nan santiman alatèt New England Human Rights Organization, NEHRO, Josué Renaud, ki di li santi li estomake lefèt pa Nasyonzini, Konsèy Sekirite a, tout manm Konsèy Sekirite a, renouvle manda BINUH pou yon lane anplis, se sa l di nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya. Li estime kominote entènasyonal la, n ap site, pa gen ankenn volonte pou rezoud kriz peyi Dayiti ap travèse a. Mesye Renaud deklare Etazini ak kèk lòt gwo peyi chabrak nan kominote entènasyonal la responsab sitiyasyon malouk peyi Dayiti ap viv jounen jodi a. Epi prezidan Inyon Medsen Ayisyen yo, Doktè Elysée Louissaint, alatèt UMAH, deklare gen anpil medsen efektivman ki resevwa divès ka moun ki gen kò fè mal ak lafyèv. Selon Doktè Louissaint, malgre divès ka sa yo, medsen yo resevwa, men pa gen ankenn siy ki montre se ta yon epidemi lafyèv k ap frape popilasyon. Li te opine tou sou lòt aspè konsènan pratik medsin nan ann Ayiti. 60 lane depi te genyen gwo mouvman leve kanpe kont diktati Duvalier a, Fondation Devoir de Mémoire Haïti nan okazyon sa a, te rann omaj bay Hector Riobé ki te sèlman gen 23 zan lè l te pran lèzam kont Duvalier ki te asasine papa l. E genyen yon fim yo te pwojte nan okazyon yon konferans deba jodi a nan lokal Fondation Devoir de Mémoire la Petyonvil. Fim sa se JP Crepac ki reyalize l. Nan okazyon sa n ap tande sikològ Roseline Benjamin, men n ap tande tou prezidant Fondasyon Devoir Mémoire Haïti a, madam Marie Marguerite Beclerier, ki ap pale n de aktivite fondasyon e sitou dat sa ki gen yon pakèt enpòtans nan istwa resan pèp ayisyen. Nan aktyalite entènasyonal la, vag kanikil la ap frape kontinan ewopeyen an, patikilyèman nan sid kontinan sa a, alòske vale lanmò a ki byen pote non l nan eta Kalifòni nan peyi Etazini, kote yo mande touris e tout moun ki ret nan zòn nan pa frekante l paske li kapab bat rekò yo pa janm wè sou latè nan sa ki konsène chalè. Li te bat li deja, li te rive 54 degre, e men sa pa anpeche touris yo, okontrè gen de touris menm y ale menm pou yo la menm lè rekò a ap tonbe. Epi diplomasi ak komès ant Inyon Ewopeyèn ak Amerik Latin ak Karayib lan, se dezyèm e dènye jounen somè ki t ap fèt nan Brisèl, kapital peyi Bèljik, kapital Inyon Ewopeyèn, kote nou konnen Ariel Henry prezan pou Ayiti nan rankont sa. E 45 milya Inyon Ewopeyèn deside pou l mete pou sou kontinan an, men e pa yon kòb y ap bay yon sèl kou, ni yon sèl peyi. E gè Ikrèn nan, Prezidan Macron jije Poutine fè yon gwo erè lè l retire kò l nan akò yo te jwenn pou te pèmèt yo te vann yon seri de peyi sereyal ki soti nan peyi Ikrèn nan. Epi Robert Kennedy Junior, ki se pitit defen ansyen kandida a la prezidans lan, dezavwe fanmi n e pati politik li tou, Pati Demokrat lan, apre pawòl li e deklarasyon l fè e konplotis, yon tandans ki trè ap devlope nan lemonn e patikilyèman Ozetazini, sou maladi kovid 19 lan. Epi bò kote pa l, ansyen prezidan Trump ki nan wout pou l jwenn envestiti pati li e estime ankèt ki louvri sou atak ki te fèt sou Kapitòl la vize l pèsonèlman. Tou, n ap gen pou n pale de plizyè lòt pwen nan aktyalite lokal la, tankou nan aktyalite entènasyonal. Kapab kenbe, lè pou bese, se ti kal pa ti kal, sou yon ti zing, tankou jan n fè l la, nou retire sou li. An reyalite, varyasyon pri pwodui a sou mache entènasyonal la, kan n konpare l a mache lokal la, se yon ansanm de paramèt ki pran an kou, ki mande yon ta deksplikasyon ke petèt yon konferans de près ta mande pou n bay tout eksplikasyon yo. Men sa pou n note, se ke Leta konsyan ke pri a o nivo entènasyonal gon bès k ap fèt, li fè le jès nesesè, li ramne pri an a la bès, e sètènman l ap gen pou l founi eksplikasyon adisyonèl sou pou ki rezon se nan nivo sa l ye e kisa k ap kontinye fè ofiramezi. Nou pa di nou t avèk yon fòs espesyal, fò n admèt ke la dènyè desizyon ke Leta te pran septanm 2022, li te siprime sibvansyon an, li te siprime sibvansyon an sou dyezèl avèk kewozèn e li te kenbe sibvansyon an pati sou gazolin. E se sa k fè w wè gazolin nan kontinye vann pi ba pri sou mache a. Sètènman, jan m di w lan, Leta konsyan ke gon bès ki fèt sou mache entènasyonal la e li fè ce que de droit, li redui pri an sou mache lokal la, se lenfòmasyon. Mentnan, tout sa ki gen a mekanis pou pote de eksplikasyon adisyonèl, kòman mekanis lan fèt, ki ansanm de chaj ki afekte, jan m di an, Leta gen responsablite pou l bay popilasyon eksplikasyon, piske Leta o sèvis de popilasyon, li pa gen pou l ap sere dè enfòmasyon, e se sa ki fè ke menm si m pa ann Ayiti, mwen disponib pou m pale avè w. Wi, se minis komès ak endistri a, men se yon mezi trè sinik. Premyèman, se pa jodi a gaz la bese sou mache entènasyonal la. Imedyatman, gouvènman an pa mete mezi an aplikasyon. Sa ki pral fè e ris ki menase nou, paske selon lwa 9 mas 1995 lan, ki di otomatikman gaz la bese sou mache entènasyonal la, l fèt pou bese ann Ayiti. W ap gade valè jou gouvènman an pran pou l bese l, siman nan lespwa ke l pral remonte, e l ap remonte, e lè l remonte a kounye la, lè gaz lan remonte a, e petèt nou p ap gen tan gen anpil jou n ap pase pou n ta jwi swadizan bès sa, e ki pa koresponn ditou ak mezi gouvènman te pran nan dat 12 septanm 2022. Dat sa, gazolin nan ki t ap vann 250 goud, li pase a 570 goud, ki te ba yon ogmantasyon 128 pousan, tande minis lan sot di yo sibvansyone gazolin nan. 128 pousan, dyezèl la, ki t ap vann 353 goud, gouvènman Ariel Henry a monte l 670 goud, ki ba yon ogmantasyon de 89,81 pousan ogmantasyon. Kewozèn nan ki se gaz blan an, pil malere sa avè l yo sèvi, ki pa gen limyè lakay yo e nan peyi blakawout, ki ap limen lanp pou timoun kapab etidye, 352 goud li te ye, gouvènman Ariel Henry a monte l 685 goud, ki bay yon ogmantasyon 94,60 pousan, se te 12 septanm 2022. E mezi yo pran la yo swadizan di desann e nou konnen se yon manipilasyon politik li ye, ki koenside ak dat anivèsè dezyèm lane depi Ariel Henry rive nan tèt peyi a, l pa koresponn ditou a chif nou sot ba w la. E fòk nou trè lisid nan sa ki konsène swadizan bès sa. Donk se yon bès nou konnen gouvènman ap eseye eksplwate. Pi devan n a vini avèk yon alye gouvènman, m kwè li la n al tande sendika yo. E pandan dènye jou sa yo, sendika yo pa t ap rele anmwe ansanm avèk pèp la sou afè de pri gaz ak pou te bese non. E yo te, e anpil ladan yo te gaye nan afè de sibvansyon sible. E ki anfèt se yon mezi yo te ka pran apati de DGI, ministè komès, ministè leta yo ki konnen kote yo moun pran plak pou nan machin, ki tip de plak, epi yo nik resanse plak yo. Nou wè tout, prèske tout sendikalis yo, men fòk mwen fè yon eksepsyon paske pa tout, tout nèt, te gen omwens yon gwoup ki te vin denonse sa. Yo tout te lage kò yo atravè peyi a nan yon afè de sibvansyon sible ke moun yo pa menm byen konprann pou ki rezon. Alò jodi a, gen ladan yo k ap reveye yo, plizyè sendika transpò tankou FUTRA, MUT, APCH, FTGNH, kalifye de similak nouvo pri pwodui petwolye yo ki pral antre an vigè jedi. Gouvènman defakto a anonse l, yo ba li ant 40 a 72 èdtan pou bese pri gaz la jiska 40 pousan, jan ke li ye sou mache entènasyonal lan, daprè sa yo fè konnen nan yon konferans pou laprès jodi a. Prezidan APCH lan, Changeux Méhu, te minimize desizyon gouvènman defakto a, ki pap gen ankenn enpak selon li menm, nan moman jounalis yo tap poze yo kesyon sou dosye sa. Yon lòt pa, sendikalis lan ensiste sou nesesite ki genyen pou gouvènman defakto a aplike sa yo rele sibvansyon sible a pou sektè transpò piblik la, yon fason daprè sa yo di, n ap site yo, pou favorize popilasyon, byenke sa poko klè ditou. Li fè konnen gen plis pase yon milya goud ki disponib pou sa deja nan trezò piblik la. Sou bò pa l, gen sekretè jeneral FTGNH lan, Marcelin Jean Philippe, ki ale nan menm sans lan, pandan li bay gouvènman defakto a 72 èdtan pou pri gaz la bese jiska 40 pousan, jan ke dekrè lwa, jan ke lwa 9 mas 95 lan te egzije l, lè l monte oubyen lè l desann pou l gen enpak dirèkteman nan pòtfèy konsomatè a. E n ap tande alatèt APCH lan, sendikalis Changeux Méhu, avèk sekretè jeneral FTGNH lan, sendikalis Marcelin Jean Philippe, konferans pou laprès kote Joubert Joseph te prezan pou Radyo Kiskeya. La nou lojik, nou kapab di w se yon similak, paske nou poko, nou poko, pou gaz la desann, pou gaz desann, fò tout moun santi sa wi. An si gaz la desann kous machin, an retire 2 gouden sou galon gaz epi popilasyon pa ka fonksyone epi se gaz desann, fò tout moun santi l, menm jan w te gen kouraj monte yon ponyen an, w ap gen kouraj retire yon ponyen tou lè gaz la desann, pa gen a sòti de la non. E nou menm antanke sendikalis responsab, nou sot fè tout 10 depatman la kote nou sot kolekte tout done machin ki an règ yo, nou gentan soumèt yo bay ministè komès, li menm li gen pou li fè swivi avèk IHSI pou yo bay konpayi ki responsab ki pou soti kat petwolyè yo. E pa bliye, n ap di gouvènman an, nou pral rive nan fen dane fiskal la. Gen 1 milya 600 milyon goud ki disponib la pou sibvansyon an, nou ta renmen li rive jwenn popilasyon an. Nou pa ta renmen yo woule kò yo, woule kò yo, pa bay sibvansyon an, epi pou kòb sa tounen al regle afè pèsonèl yo. Piske kòb la deja la, li disponib, e kòb sa se pa pou di kòb k ap nan pòch gouvènman, se kòb nou menm lè yo moute gaz la, nou te admèt ke pou yon pati tounen vin jwenn popilasyon an. Enben nou menm n ap pwofite de laprès la pou nou di nou mande gouvènman an le pli rapid ke posib anvan mwa septanm rive, fòk sibvansyon sible a tounen yon reyalite pou li rive jwenn yon manman ki gen 3, 4 pitit ki pral lekòl pou kous la desann sou yo pou yo rale yon souf. Lòt parantèz la pou ouvè tou, nou di gouvènman an nou ta nan mwens ke yon mwa nou bezwen wout Matisan debloke, nou bezwen Kanaran debloke pou nou menm transpòtè yo ki fin apovri. Paske anpil nan nou menm se sa nou gen nou ipoteke pou nou bay yon popilasyon sèvis. Enben kounye a nou rive nan yon degre machin nou pa ka travay e bandi se prè de 40 mil goud pou yon machin peye pou l sot Okay, pou l sot Pòtoprens ale Okay ale retou, yo pran 20 mil goud ale 20 mil goud tounen. Sa vle di se pou bandi sèlman n ap travay. Pa gen asòti de la. Se gouvènman ki gen monopòl de la vyolans lejitim nan men l. Gouvènman ap bat lestomak li, l antre prè de 12 milya de goud pandan tout bagay pa fonksyone nan peyi a. Efektivman, sou kesyon deadline lan, nou menm sendikalis yo, atravè mobilizasyon nasyonal k ap fèt sou kesyon diminisyon pri gaz lan sou mache lokal lan, nou menm sektè transpò a, nou bay 72 è de tan pou gouvènman an kapab deside. Nou pale, nou tande, nou wè yon trak ki nan lari, e nou panse, nou di se yon trak, paske sa se ta va yon rans pou ke gouvènman an te ka chwazi avèk yon pousantaj de 40 pousan diminisyon baril gaz lan sou mache entènasyonal lan, pou se ta va sa. Pou nou menm, gaz la. la poko desann. Se sa k fè nou bay gouvènman 72 è de tan pou desizyon an kapab pran pou gaz la desann sou mache lokal la. Pwochèn etap la, tout moun konnen lè sektè transpò a mobilize nan peyi a nou konn sa l ye. Se pa san rezon nou di mobilizasyon an deja fèt deja. Nou menm pa bò isit la, nou lanse l, le nò ap fè l, Latibonit ap fè l, Sid ap fè l, tout sektè transpò a mobilize nèt otou de sèt grann desizyon ke nou pran, nou di n ap egzije Leta a diminye pri gaz lan a 40 pousan, konfòmeman o dekrè lwa di 9 mas 1995. Sendikalis yo nan konferans pou laprès sou kesyon pri gaz lan, kòdonatè nasyonal FUTRAH, sendikalis Montès Joseph ale nan menm sans lan, pandan li ensiste sou nesesite pou gaz la desann menm jan li desann sou mache entènasyonal la a menm pousantaj lan. Sou bò pa l, genyen sendikalis Jacques Anderson ki alatèt FOSAH ki mande gouvènman defakto a pran responsabilite l pou l mete sekirite nan peyi a pou pèmèt moun kapab sikile paske jounen jodi a tout moun fè fayit akoz sektè transpò piblik la, moun pa ka deplase nan yon seri de zòn, tout zòn yo gang kontwole yo tankou Kanaran, tankou Matisan ak plizyè lòt kote nan peyi a. Youn apre lòt, n ap tande toujou nan konferans pou laprès la, kòdonatè nasyonal FUTRAH, sendikalis Montès Joseph ak sekretè jeneral FOSAH, sendikalis Jacques Anderson Desroches. Konferans pou laprès Joubert Joseph te kouvri pou Radyo Kiskeya. Lè nou di dekrè lwa 9 mas 1995 la, sa l ye, sa l vle di? Ebyen, se yon dekrè lwa gouvèneman avan yo te pran, yo te di lè baril petwòl la bese a plis de 5 pousan si le mache entènasyonal, ebyen, si le mache lokal, li fèt otomatik pou l bese plis de 5 pousan. E lè l ogmante plis de 5 pousan si le mache entènasyonal, ebyen, li idèm si le mache lokal pou li ogmante plis de 5 pousan. Kounye a la, gaz vin ap desann sou le plan entènasyonal, dola vin ap bese, ebyen, gouvèneman an kanpe sou bit li, prenn fè pa, yo refize bese gaz la si le mache lokal. Galon gaz la, li gen yon pousantaj plis de 40 pousan ki sòti sou li, baril petwòl la. Sa vle di, galon gaz la ta fèt pou l genyen 40 pousan ki sòti sou li. Pou yon rezon, pou yon lòt, gouvèneman ensansib, kriminèl, asasen ki la a, popilasyon an pa bay, li pa bay popilasyon pote anyen pou li, ebyen yo kontinye boude revandikasyon nou yo, yo kontinye boude rèl, kri pèp ayisyen an, yo kontinye boude rèl manman avèk papa pitit ki pa konn ki sen pou yo rele. Nan yon mwa ki pral vin la, lekòl pral gen pou relouvri. Yon moun, yon pè de fami, yon mè de fami ki gen twa, kat timoun, kòman l pral fè pou l voye l lekòl? E parapò avèk sa, nou egzije gouvèneman an nan 72 è o plis pou yo pran desizyon pou yo bese gaz la konsiderableman a plis de 40 pousan e jan ke l bese sou le mache entènasyonal. Sa n bezwen jodi a, se diminisyon pri gaz la sou mache lokal la ki pral gen yon enpak reyèl sou lè peti menaj, paske nou konprann desizyon gouvènman Ariel Henry ap mennen an. Donk nou kwè li se yon desizyon ki anti popilasyon an, paske li pa la pou l bay sèvis. E pandan 2 lane Matisan fèmen, rien n'est fait. E maten an, n ap reyitere pozisyon n kòm aktè e kòm sektè òganize nan vi nasyonal pou n di mesye dam yo, la a pa gen tan pou n pèdi. Donk tout manèv delwayal, manèv politik politisyèn y ap fè p ap bay rezilta. E sa fè apèl solanèl maten an, sa tout lòt gwoup òganize nan vi nasyonal pou n di yo batay sa k ap fèt la pa batay pa n. E nou ka pran yon modèl ki se 9 jiyè 2023 a, kote sektè pwotestan te pran lari. E jodi a, fò Ayisyen aprann defann dwa grandèt majè yo, dwa sosyo-ekonomik yo, paske lè gaz bese, li p ap bese pou nou ki la sèlman. Sètènman, nou mande sibvansyon petwolyè sible, e fò n nywanse l lè n ap pale ak laprès, pou n di l pa gen okenn rapò ni ensidans sou gaz desann. Transpò an jeneral patou nan peyi tyè mond yo, li defisitè ant 35 jiska 40 pousan. Donk sa vle di lè Leta bay li, se akonpayeman dirèk bay popilasyon an. E nou vle klè e presi ak tout moun, sibvansyon sible a pa pou transpòtè yo, se pou popilasyon an li. Lè pri kous la kase, se pa transpòtè yo k ap fè plis kòb, se popilasyon k ap gen kòb ret nan pòch. Maten nou presi, nou klè. Ariel Henry kòm premye minis, ou gen 40 pousan pa rapò a maj entènasyonal ki dwe sot sou galon gaz la, pri petwòl yo bese konsiderableman. 2, ou gen pou pran dispozisyon pou aplike sibvansyon sible a pou popilasyon an. 3, w ap pran dispozisyon pou kòlte ak bandi, si se pa toutfwa se pa Leta ki ap alimante gwoup gang ki nan Kanaran, ki nan Matisan, ki kontinye dekapitalize transpòtè yo ak tout lòt moun k ap frekante zòn sa yo. Jan nou renmen di li, jan w wè tout sendikalis yo la a, se on mobilizasyon nasyonal ki genyen deja atravè tout depatman yo, e m panse disi demen ap gen anpil konferans k ap bay. Donk, w ap wè pozisyon p ap chanje. Pou n di Leta a gon aplikasyon strik ki dwe fèt, se lalwa di 9 mas 1995. Vwala, sendikalis yo ki t ap eksprime yo jodi a, ki bay gouvènman 72 è tan pou l bese gaz la a 40 pousan, prèske nan menm nivo li bese sou plan entènasyonal. Nou te tande alatèt FUTRA, sendikalis Montes Joseph, e alatèt FOSA, sendikalis Jacques Anderson Desroches, nan konferans pou laprès sa, kote sekretè jeneral, prezidan APCH la Changeux Méhu te la avèk sekretè jeneral FTGNH Marcelin Jean Philippe. Alò, fòk nou di w sou mache entènasyonal lan, baril petwòl la bese, Brent mer du Nord la, 79 dola 58, epi petwòl yo rele WTI a, ki se petwòl ameriken an, 75,52 dola li ye, 75 dola 52, e prèske bese de mwatye, e lè n ap gade pri petwòl la te ye pandan tout ane a. Selon yon previzyonis alman, ki se Commerzbank alman, ki fè yon previzyon alabès jis nan finisman lane a, li di Brent lan, le mer du Nord la, 85 dola, e WTI ameriken an, li prevwa jis nan finisman ane a, li p ap depase 80 dola 85. Toujou konsènan kesyon petwòl la, prezidan pati Ansanm Nou Fò ki se youn nan bra dwat premye minis gouvènman defakto a, n ap pale de ansyen prezidan chanm depite Jean Tolbert Alexis, salye ak desizyon sa a, sinyatè akò 21 septanm nan, ansyen depite a salye desizyon gouvènman l ladann nan pran pou pase men nan pri pwodui petwòl yo. Selon ansyen prezidan chanm depite a Jean Tolbert Alexis, gouvènman defakto a l fè pati de li pran desizyon sa a pa rapò ak pri pwodui petwolye yo ki bese sou mache entènasyonal la plis ke mwatye sou mache entènasyonal la. Nan entèvyou sa li bay Radyo Kiskeya jodi a, mesye Alexis di li swete ministè afè sosyal la, n ap site, pral jwe wòl li tou pou desizyon sa kapab gen enpak sou popilasyon, l ap pale de pri transpò an komen, e pri kous yo. E n ap tande ansyen depite, ansyen prezidan chanm depite, mèt Jean Tolbert Alexis, nan mikwo Vilner Joseph. Je crois que cette décision est venue justement à partir d'un constat, les prix sur le marché international, il y a eu une variation, il y a une variation. Donc, le gouvernement, dans un souci pour rester juste et équitable, justement, et ils ont pris la décision pour baisser le prix gasoline, diesel, kérosène à la pompe. C'est une très bonne décision. Quand tu as vu, Villers, j'ai fait un tweet, j'ai dit que je n'ai pas souvenir, hein, depi ki lè, e si w te ka raple mwen menm petèt, sou ki gouvènman oubyen depi ki ane gaz desann nan ponp an Ayiti. Donc je pense que c'est une très bonne chose, c'est une très bonne décision. Se yon bagay nou aplodi ke PM Ariel Henry fè avèk tout rès gouvènman an. Nou vrèman apresye sa e nou vrèman wè se yon bon bagay. Alò, Jean Tolbert Alexis, nou wè se yon lejè bès gouvènman an fè, e kote li retire 10 goud sou pri galon gaz la, gazolin nan, ki te 570 ki pase a 560 goud. Èske lè n konsidere bès ki genyen sou mache entènasyonal la avèk pri pwodui petwolye yo, bari petwòl la ki chite nèt, èske sa li siyifikatif lè nou retire 10 goud sou pri galon gaz la nan ponp yo? J'imagine, Villers, que si le ministère du Commerce et des Finances, c'est eux qui calculent la structure des prix, s'ils estiment que c'est ce montant qu'il faut déduire du montant des prix, ça doit être ça. Pa bliye ke Ayiti gen yon pakèt kou, transpò, stokaj, etc. Donk, on a, c'est vrai ke li desann sou mache mondyal, men compte tenu nou menm de jan nou pou n achte transpò, dèfwa tou, stokaj fè ke bato a konn kenbe l sou dlo a pou dè tan. Donk, tout faktè sa yo, m panse yo pran yo an kont. E vwala, donk m panse ke jisteman, ministè komès ki travay nan sa, se sa li wè ki jisteman, il y a lieu de retirer nan kad pri yo. Mais ceci étant dit, ceci n'empêche pas cela, la décision justement de descendre, de réduire, m ta ka di, pri galon gaz la se yon bon bagay, paske sa montre ke jisteman gen yon jesyon ekitab k ap fèt. Se sa ki è le pli siyifikatif pou nou, Villers. Èske w pa panse desizyon sa a kapab vin kreye yon konfli ant chofè avèk pasaje, piske pasaje yo pral konnen yo retire kòb sou pri gaz la nan ponp yo, epi fòk pri kous yo ta redui tou, fòk yo ta diminye nan kòb yo te konn. peye chofè yo. Je pense à ce niveau, le ministère des Affaires sociales a sa partition à jouer e ministè afè sosyal pral jisteman, kòm se demen desizyon ap efektiv an swa, donk aprè il y aura des rencontres entre le ministère des Affaires sociales, les syndicats pou yo kapab fikse nouvo kous nan tout sikwi yo. Vwala, alye pouvwa, Mèt Jean Tolbert Alexis, sou bès sa, ki pirman senbolik, bon, nou konnen yon mezi politik tou, li ye, men ki pa nan nivo gaz la bese sou mache entènasyonal la, byenke gon seri de paramèt nou menm nou pa genyen, pa egzanp sou enpòtasyon gaz nou, ki kote y achte, kalite gaz lan tou, pa egzanp, ou wè kesyon sipè sonplon, li prèske disparèt ann Ayiti nan moman tout peyi ap goumen kont rechofman klimatik, nou genyen yon seri de aspè nou pa metrize nan sa ki konsène komès gaz lan, gon opasite nan kesyon sa, nan enpòtasyon gaz lan, kilè yo plase kòmand, kilè kòmand nan rive, èske nou benefisye tout sa n ta benefisye, sivan ke n ta plase kòmand nan nan lè pou n plase l, oubyen n plase l trè ta ki fè gaz la vin trè chè lè y ap achte li sou mache entènasyonal la, kalite gaz lan tou k ap kraze machin nou, e tout sa yo, yo ta dwe pran an konsiderasyon, men nou konnen sa se pa zafè gouvènman de facto a ki pa bay jeneralman pèp ayisyen an regle anyen pou li. Se sou pri gaz lan ki bese sou mache entènasyonal la, plis ke 50 pousan, lè w ap gade pri l te ye, e avèk yon bès pirman senbolik gouvènman de facto a fè konsènan pri gaz lan. E pa bliye, yo te pwomèt nou kòb sa yo ranmase sou do pèp lan, se kòb ki ta pral bati lekòl, bati lopital. Men, jiskaprezan, nou pa wè anyen. Nou wè nou kouvri ak fatra, nou wè tout lari kraze, e twou tout kote, dlo sal k ap fè moustik. Nou nan peryòd fè cho kote tout sa yo pral atake sante nou. Pa gen pwòpte ki fèt, pa gen anyen, absoliman anyen ki fèt ak pil ak pakèt kòb gouvènman an fè nan kesyon ogmantasyon pri pwodui petwolye yo, nan tou lajan l ap fè nan ladwann, jan ke y ap fè lwanj yo, nou pa konn kisa gouvènman an fè ak kòb sa yo. Pa gen transparans. Depi 15 desanm 2020 ki sot pase a, 2.